Hi guys! Nan videyo jodi an, mwen vin pataje yon tretman natirèl avèk tout gason ki vrèman konnen ke yo pa genyen andirans. Lè ke w nan kabann ansanm avèk madanm ou, ou konnen ou degaje w se vre, men afè andirans lan ou pa genyen l ditou, ebyen videyo sa se pou ou. So pou nou fè tretman sa, jan ke nap gade la, mwen genyen yon veso sou dife an la. Epi nou bezwen yon kòp dlo, ok? Yon vè dlo nou bezwen, nou mete nan veso ke nou genyen ki sou dife an. So pou tretman sa, nou bezwen jenjanm. So map itilize poud jenjanm lan, m pap itilize jenjanm kote ke nou ka rache l oubyen graje l la. Pou tretman sa, nap bezwen yon poud kiyè jenjanm, ok? So sa nou fè, nou mete poud jenjanm nou nan dlo an, kote ke nap kite l bouyi pou apeprè 5 minit sèlman. So guys, jan ke nap gade an la, nou wè kòman ke jenjanm lan lap bouyi. Nap kite l byen bouyi, epi apre sa, nou pral wè egzakteman kisa ke nou bezwen pou nou mete ladan pou kapab konsome l. Jenjanm lan li fin bouyi pou apeprè 5 minit lan la kounya, map etenn dife an. Epi apre sa, nou pral wè lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab mete ladan l pou konsome l, pou l kapab ede w pou kapab genyen andirans. So guys, pou nou kapab konplete tretman sa, kote ke nap vide li nan yon gode, ok? So mwen vide li nan yon vè, jan ke nap gade an. Dezyèm bagay ke nou bezwen, se siwo myèl. Pou siwo myèl lan, nap pran yon kiyè. Siwo myèl lan, li vrèman bon, li se yon antibakterya, antioksidan, li se yon bagay ki trè trè bon, anti-enflamatwa, e li vrèman bon quand il s'agit de gason. Ou menm ki genyen pwoblèm, ou pa genyen andirans, oubyen ou pa ka bay anyen menm, siwo myèl lan li trè trè bon pou l kapab ede w e l ap ede w netwaye entesten w tou. Twazyèm bagay ke nou bezwen pou nou kapab mete nan tretman sa pou kapab ede w se sitwon. Mwen itilize sitwon ki jòn nan, ou menm ou kapab itilize sitwon vè la tou ki pa yon pwoblèm ditou. So m ap itilize yon paswa yon fason pou grenn ki nan sitwon an pa tonbe nan drink lan ke nou pral pran. Ok? So sa m fè, m pire sitwon an konplètman ladan l. M ap mete yon grenn sitwon nèt ladan l. Jan ke n ap gade an guys, mwen mete yon kiyè siwo myèl epi mwen mete sitwon an ladan l ki trè trè bon. Sitwon an genyen vitamin C, antibakterya, li trè trè bon pou kò nou. Li genyen anpil anpil benefis pou kapab ede w, pou kapab netwaye entesten w, spesyalman nou menm mesye yo, sitwon an li trè trè bon. Spesyalman pou mesye yo, sitwon an li trè trè bon pou kapab ede ou menm ki pa genyen andirans. Si toutfwa ou se yon moun ki vrèman renmen bagay ki sikre, li pa yon pwoblèm ditou, ou kapab mete yon dezyèm kiyè siwo myèl pou yon vè nan tretman sa. So ou kapab bwè yon vè nan maten ajen avan ke ou manje, asire ke ou bwè yon bèl vè drink sa jan ke n ap gade an. Nan sware, ou kapab bwè yon vè tou, li trè trè bon, li kapab ede w. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!